Byenvini sou Radio Télé C Plus, se Info Plus ki antre lakay ou. Non pa m, se toujou Dalès Selexan. Bonswa tout moun. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a. Imigrasyon amerikèn depòte 136 resòtisan ayisyen nan peyi Dayiti, aprè yon bon bout tan administrasyon Donald Trump lan pa t fè vòl depòtasyon pou peyi Dayiti. Epi gouvènman Venezuela a fè konnen pozisyon li klè sou koze petwòl la. Se resous natirèl peyi a li ye. Pa gen ankenn peyi etranje ki gen dwa kontwole oswa dirije. Repons sa a vini aprè plizyè deklarasyon ki sòti Washington ki ta fè kwè Etazini kapab gen kontwòl sou petwòl venezyelen an. Yon lòt kote, otorite yo demanti tout deklarasyon ki ta fè kwè Washington ap dirije oswa jere lajan petwòl Venezyela a. Rodriguez deklare klèman ke pa gen okenn ajan etranje k ap pran okenn desizyon sou sektè enèji peyi a, ni sou fason resous yo itilize. Pou Caracas, gaz natirèl ak petwòl la se plis pase yon senp machandiz, se yon dosye estratejik ki touche souverènte nasyonal, sekirite enèji ak relasyon diplomatik peyi a ak alye entènasyonal li yo. Se poutèt sa, gouvènman an di li p ap janm bay kontwòl resous sa a anba menas oswa presyon politik. E finalman, Venezuela blame sanksyon entènasyonal yo kòm pi gwo obstak nan devlopman sektè gaz ak petwòl la. Otorite yo estime ke si sanksyon yo leve, peyi a ta kapab ogmante pwodiksyon li epi vann resous li yo lib sou mache mondyal la san entèferans. Epi foutbòl feminen an, Melchie Dumornay nan final pou meyè jwèz foutbòl sou latè. 433 awa, Melchie Dumornay genyen batay la kont Claudia Pina. L ap gen pou l jwe kont Putellas nan final la. Sous Fernando Live. Epi, daprè sa New York Times revele, ki site plizyè ansyen responsab CIA, gouvènman ameriken an te ofri 50 000 dola pou tout moun ki bay enfòmasyon ki ka ede yo pran prezidan venezyelyen an, Nicolas Maduro, anplis de enfòmasyon yo te ka jwenn ki sòti anndan gouvènman an. Sous ki enfòme de operasyon an di jounalis la, ajans espyonaj la ki se CIA te itilize dwòn tou pou siveye ale retou Nicolas Maduro. New York Times presize CIA te gen yon gwoup ofisye ki te sou tèren an k ap travay an kachèt depi mwa out 2025. Yo te la pou pran enfòmasyon sou modèl vi Maduro ap mennen epi kontwole tout mouvman li. Medya ameriken an fè konnen Prezidan Donald Trump te otorize CIA pou pran tout mezi posib epi nan mwa novanm li te apwouve planifikasyon ak preparasyon yon seri de operasyon nan peyi Venezuela avan yo te mete men sou Nicolas Maduro epi mennen l Ozetazini pou vin jije devan tribinal pou narko-teworis, trafik zam ak dwòg, daprè Luckson Sainvil. Epi pa bò lakay nou nan peyi Dayiti, nan zòn Dèlma 2, pa egzanp, kote chèf gang Jan Gadi, baz Krache Dife ap dirije, Polis Nasyonal Dayiti a di yo sezi plizyè materyèl tankou 2 fizi daso M4, 2 fizi kalib 12, 4 chajè pou fizi M4, 5 radyo kominikasyon, 2 bonbòn gaz akrimojèn, 4 jile pa bal, pou n site sa yo sèlman. Nan Bèlè lapolis anonse yo sezi yon M16, 2 long vi, epi yon kas kalistik, yon jile pa bal pou PNH la. Polisye yo jwenn materyèl sa yo nan yon kay ki twouve l nan do kay chèf gang James Ley lan, se sa enstitisyon polisyè a presize. Jiska samdi 8 janvye 2026 lan, operasyon an t ap pouswiv nan divès katye nan sant vil la, Pòtoprens, daprè Luckson Sainvil. Epi 2 fevriye k ap vini la, se dat tribinal ameriken espere bay yon desizyon pou dosye tps pou Ayisyen yo. Tribinal federal la espere bay yon desizyon nan kòmansman mwa fevriye a sou validasyon desizyon administrasyon Trump lan pou mete fen nan estati pwoteksyon tanporè ki se tps ki te akòde plizyè santèn milye Ayisyen k ap viv Ozetazini. Desizyon an ka gen gwo konsekans imen, politik ak diplomatik. Jounal sa te jwenn sipò l gras a Lima Chakabana. Si w ta renmen abiye menm jan avè m, kontakte Lima Chakabana. Se Plus Studio pou tout foto ak videyo evènmantal. Global Leaders pou tout konferans entènasyonal e nasyonal, pa neglije kontakte yo. Reyadis yon lòt vizyon. Epi pou tout planifikasyon administrasyon, pa neglije kontakte Focus Destiny. Epi nan zafè cheve ak zong, pa neglije kontakte Sasou Hair Beauty. San nou pa bliye Fondasyon Zile, Jèn Konsyan, epi Mezon Kreyòl pou tout bon jan manje ayisyen. Nou se Radio Télé C Plus. E si w ta bezwen fè pati lis sponsò k ap sipòte jounal sa a, pa neglije kontakte n nan 809 218 33 18. E vwala, se pwen sa ak divès lòt nou te rive pote pou ou nan Info Plus. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti. Non pa m, se Dalès Seneksan. Bonswa tout moun.